Poukisa se kowonaviris yo rele l? E tankou jan w te di a, gen diferan tip de viris. Chak viris yo, yo gen fòm yo, yo gen eleman ki konpoze yo. Gen viris a ARN, gen viris a ADN. Men, pa egzanp, nan kad viris sa, nan estrikti ki konpoze l la, li vin ba l yon fòm. Lè y ap gade viris sa nan enstriman ki fèt pou sa, nan mikwoskòp, yo wè fòm nan, li sanble avèk yon kouwòn. Se sa k fè non kowonaviris la vini. Se fòm, lè w ap obsève viris la, yo wè li genyen. Men, tankou jan doktè Pierre Louis sot di w la, yo te obsève gen diferan tip nan menm viris sa, gen alfa, gen beta, gen gama, gen delta, eksetera. Men yo wè nan menm tip sa yo, gen ladan yo ki bay maladi, genyen ladan yo ki pa bay. Men, nan sa yo te konn obsève deja, yo wè genyen de tip ki te konn bay maladi deja, ki fè dè epidemi deja. Tankou gen SRAS la, ki se yon sendwòm respiratwa egi sevè, ou gen MERS, ki se yon sendwòm respiratwa medyo e Mwayen Oryan. Yo wè ke yo, nan 2019, gen maladi ki sanble avèk epidemi sa yo te konn bay deja, pwoblèm moun nan pa ka respire, l ap touse, li gen lafyèv, eksetera. Men lè y al gade, pou yo eseye gade kisa ki koz maladi sa, yo vin dekouvri yon fòm viris ki pa sanble a sa yo te konn wè deja, men ki gen de patikilarite. Ebyen se sa k fè, piske l toujou nan menm fami kowonaviris la, sa vle di ba yo divize an fami, an jan, eksetera, yo di bon, sa li menm nan, li pa kowonaviris nou te konn wè yo, men se yon kowonaviris nou fèk dekouvri e nou dekouvri l an ane 2019. Se sa k fè yo rele l nouvo kowonaviris 2019. Men avèk evolisyon yo kòmanse ap gade kòman l ap evolye, kòman l ap bay kò li, yo vin ba l yon lòt apelasyon, yo pa rele l kowonaviris 2019, yo rele l pito kovid 19, ki se yon sig anglè, ki se kovid, se kowona viris disease, sa vle di maladi koze pa kowonaviris, men ki dekouvri an 2019.